Bon, e jodi a la, nou nan Kachiman, nou nan Karisal, nou sou fwontyè Belladè. Enben, nou rankontre a yon echantiyon ke yo pi maltrete nan peyi a. N ap etone nou, m rankontre yon ekip timoun, yo soti nan zòn Kachiman, nan Woche, mwen rankontre yo sou fwontyè a. Timoun, kòman nou ye? Nou anfòm? Wi. Nou anfòm? Wi. Kesyon mwen m ta renmen poze nou, e piske nou nan zòn nan, n ap viv, e èske nou lekòl? Èske gen nan nou ki lekòl? Èske gen nan nou ki pa lekòl? Ok, ou menm ou pa ale? Sa k fè w pa al lekòl ane a? E kiyès ki pa al lekòl ankò? M te lekòl, m t al Mibalè, yo pa fè m al lekòl. Ou lekòl? Mwen, m te lekòl, m te. Poukisa w pa lekòl? M pral mete m lekòl. E ou menm? E m te vin kòmanse al lekòl, men m pa t vin gen kòb pou te voye, m te kanpe. E kiyès ankò k pa lekòl? Mwen pa t ale a 2 an. Ou poko al lekòl menm? A 2 an m ale. E nou menm, èske n al lekòl? Non. Nou pa al lekòl? Non. Poukisa n pa al lekòl? Ok, ben, nou bò isi an, e de kisa nou viv? Ki ak sa nou fè pou nou jwenn ti kòb, ti manje? Oh, sa vle di ke nou menm se, kòman yo di, limpia bota oubyen chanj? Limpia bota. Ok. E nou tout la se menm metye a nou fè. Nou siye? Nou siye e soulye. Ok. Konbyen kòb nou fè konsa nan yon jounen? E lè n ap travay? Gen de lè nou konn fè 50 dola, 30 dola, 40 dola. Ok, men kòb sa lè nou fè l. Ok, kòb sa lè nou fè l, sa nou fè avè l? Ou nan sòl. Sòl sa konbyen kòb li ye? 10 dola chak jou. Mwen m pran de men. 10 dola chak jou. Wi. Ou touche deja? Kounye a m gen 370 dola nan men fi a m pase. Men kòb sa lè w touche l, sa w pral fè avè l? M ap achte yon ti kochon. Yon ti kochon. Bon, écoute, nou pale panyòl? Nou pale espanyòl? Hein? Kote, ou pale, nou pale espanyòl. Sa k aprann nou pale espanyòl? Ok. E, kisa nou ta renmen otorite peyi a fè pou nou? Si nou ta renmen pou yo ta chanje lavi nou. M ta renmen pou m ta al lekòl, pou m ta pi byen viv. Men èske nan Kachiman kote nou ye yo, pa gen lekòl? Gen lekòl, men e moun pa gen pou al avè l, pou moun lekòl. Ok. Nou di kisa nou ta renmen otorite peyi a fè pou nou? Lekòl. Lekòl. E kisa ankò? Lekòl. Lekòl. Ok. Èske nou tout la, nou ka ban m laj nou avèk non nou? Ki jan w rele? Ki laj ou? Ki laj ou? Yo pa ban m ane. Ou pa konn laj ou? Manman m pa ban mwen. Ok, manman w pa ba w laj ou. E ou menm? Ki laj ou? Ou pa konn laj ou. Trè byen. Davidson. Davidson, ki laj ou? 13. E ou menm? Louinel. Louinel, ki laj ou? M pa konn ane m. Ou pa konn laj ou? Trè byen. E ou menm? Mwen menm, 13. 13. Ki jan w rele? Benito. Onelson, 13 an. Gérard, 10 an. Ki laj ou? 10 an. Joseph Peter, 11 an. Zanmi entènot yo, ti entèvyou sa m fè l pandan m ap pase. Men sa ki enpòtan, nou wè eta peyi an. Bon, kisa timoun sa yo ap devni? Yo se chany. Yo aksepte siye soulye moun pou yo fè kòb. Yo kwè lavi a kapab woz pou yo demen. Yo oblije chèche yon bagay pou yo fè. Se tris, gen nan yo k pa gen ak de nesans, gen nan yo k pa konn laj yo. Yo tout pa al lekòl E yo sou fwontyè Ayiti ak Repiblik Dominikèn. A kèlke mèt kote yo ye a, la Repiblik Dominikèn gen lekòl e tout timoun nan antre lekòl li, nan premye sik, yo ba l valiz, yo ba l liv, yo ba l inifòm, yo ba l akseswa. Kilè n ap gen yon peyi ki gen yon politik sosyal pou moun? M panse ke fò n sispann ranse sou entènèt lan pou nou chèche dosye sa yo ki osi enpòtan. Yon sitiyasyon enpitwayab sou fwontyè Beladè. M ap denonse l depi kèlke ane, otorite edikasyon nasyonal, otorite ministè afè sosyal, otorite nan gouvèneman an pa janm di anyen. Men jouskilè? Amos Duboirand depi fwontyè Beladè.